mwen rekonèt. Mwen rekonèt. E nou pral pran kesyon fanatik paw yo vin isi. Men avan sa, lè nou fèk rekonèt, èske Fednaelle te gentan di waw, sa m pa kwoke l. Si l damou nan Okap. Si l damou nan Okap. Non, sitou pou jan l ap di w mari l bèl ti gason, sa vle di w tou wè dè ke l wè l. Premye fwa m wè l, wi, li te vrèman epate m paske w ap gade e nan feyton, m te wè l, e pa t defas, se nan yon feyton li te m te wè l, li te vrèman epate m nan fason li jwe wòl la. M pa t ale de bo ti gason an non, mwen te ale de fason li jwe wòl la. Se te yon sèn li jwe epi m renmen sèn nan vrèman jwe, men m pa t gentan met nan tèt mwen ke nou ka gen yon relasyon oubyen mwen m avè l. Paske pou mwen menm, mwen te pi gran pase l. Wi, pou mwen menm se yon jèn ti bway ki nan sinema, men m pa t vrèman met nan tèt mwen ke mwen m avè l nou ka ansanm. Lè w fèk wè Fednaelle, ou di ou pral fè de kou oubyen ou di ou pral fè jwèt? Lè m fèk wè l, m pa di, pa gen bagay m pral fè de kou menm. Dayè, byen avan ke m te jwe avè l sou menm plato, m te gentan gen zye sou li. Ok? Men, lè m ka envite nou sou pwojè ki se Ilizyon, m wè l, m pa fè okenn apwòch, m pa fè okenn jès, anyen. M just jwe sèn nan nòmal, ok? Paske depi w ale twò prese, ou ka jete tèt ou. Nou te first, nou te gentan gen yon sèn ki te mete nou ansanm. Alèz. Premye nou rankontre sou plato, se yon sèn ansanm nou. Te gen bo ladan l. Yeah. Non, non, fòk yo te renmen. Sèn nan te, li womans, men pa t gen bo a. Baby a fè bo a. Non, non, pa di baby a fè bo a. M pa dakò avè w. Non, nou fè bo a. Ok, ok, nou fè bo a. Non, non. Non, m te dakò, m dakò, m konplis. Epi, lè sa se Sa di pa gen bo, men yo menm yo rantre l nan sèn nan. Alèz. Se pa t Fedna, se te Fednaelle. Se te aktris lan ki t ap jwe. Wi. Peu importe, m te ka fè nenpòt bagay sou sèn nan. Men m pa t kòmsi met nan tèt mwen ke aprè bo an, t ap gen yon. T ap gen plis ke sa. Non. Ban m swivi a kounye a. Sèn nan fèt, ou bo, epi kounye a men fi a ou te deja renmen, ou te deja sou kò l. Ann ale. Jiskaprezan aprè bo a m pa janm di l anyen. Bon jèn jan. M pa moun ka, m pa tèt cho. Mwen renmen sa wi, mwen menm, wè jan l pale, m pa janm di l anyen tou. Sa vle di ou wè. Fi a ka file, gason ka file. Wi, se sa l di la. Si w renmen yon moun ou ka file. Se nèg la k ka file fi a. Bon, medam eklere yo, kòman se pa gen sa an Ayiti tou? Paske gen ekip gwo soulye deyò a ki fè ke lè yon fi renmen yon nèg li pè di nèg la sa. Paske gen de nèg imedyatman yon fi fin renmen yo, Li pral mache fè djòlè. Fi a pa bon tou. Donk kounye a n ap swiv. Mwen m bezwen wè lè nou pral renmen an. M vle konnen. Paske pou m ka tou rantre nan sinema, Ti pati sa w ap tann. Pwodiksyon la, pou m chèche yon bagay tou. Non, avan se mwen menm ki te wè l sou Facebook pandan m ap pase epi m voye demann pou li. Bon, m gentan jwe avèk moun nan, m gentan familye avè l kanmenm. M voye demann pou li epi li menm li reponn mwen tousuit. Epi li ekri m sou Messenger, li voye 3 ti pwen pou mwen, m pa konnen. Wi, m konn pwen sa yo. Li vle di m ta di w. Nou konn pwen sa yo, nou menm gason. Ki devine yo. Vwala ke nou kòmanse ap pale, pale. Epi, e sou Messenger, epi m pa renmen ekri sou Messenger, lè sa m te gentan gen yon popilarite, e ki bagay, anpil moun t ap ekri. Epi m di l, ah, m pa tèlman renmen ekri sou Messenger non, paske twòp moun ap wè m la. Twòp moun ap wè moun la, y ap ekri m kounye a. Kounye a m di l, n ap pase sou WhatsApp. Epi li di, m ba l nimewo an, nou pase sou WhatsApp. Non, men prèske tout travay yo, e li menm ki fè yo tou, wi. Non, ou pa bezwen pou pale, non, mwen renmen travay yo. Sou WhatsApp, se li ki ekri m avan sou WhatsApp. M ba l nimewo an. Bon, ba l nimewo a avan. Li ban m nimewo l, men m pa t ekri l sou WhatsApp. Li ekri m sou WhatsApp, epi nou kòmanse pale sou WhatsApp. Ok. Ou te kòmanse fè kòlè lè w wè l poko ekri w. Non. Li p ap pa fè ti kòlè, l ap fè ti kòlè kanmenm. L ap fè ti kòlè kanmenm. Non, m pa t fè kòlè paske tout lè sa m pa vrèman gen nan tèt mwen ke nou pral gen yon relasyon. Non. Kòmsi m wè l se yon bèl aktè, m di bon, si m rale l, li ka, kòmsi li ka ede m nan kèk feyton. Vwala. Men se pa kòmsi m te gentan met nan tèt mwen n ap ansanm. Tout lè l ap pale avè m, pou mwen se yon blag. Paske mwen gentan wè laj, mwen jan m wè l, m di bon, li pi Non, men li pi gran pase w. Ya, li pi gran pase m. Men mwen menm, paske li parèt jèn, epi mwen m gentan gen 2 timoun. Bon, la m pa t ap janm met nan tèt mwen m pral pran moun ki pi piti pase m. E edikasyon timoun yo, se, m pa t met sa nan tèt mwen ke n ap ansanm ditou. Menm pou yon moman. N ap avanse, n ap avanse. Nan show sa, nan baz la, fanatik yo ap konn renmen an jan l fèt la. N ap avanse. Premye mesaj epi ann ale. Nou kòmanse WhatsApp. Ya, lè l vin kòmanse ap pale avè m. M di l, ou fou, m di, w ap bay blag. Paske lè sa m Sendomeng, m ap fè, m ap mete ti videyo, bagay, epi l ap kòmante ti videyo. L ap agase m tou, paske Wi, li chache. Li voye yon ti videyo, l chita sou yon bagay, wi, y ap filme pa do, ou konnen baby a gen dash. W ap chante falè pa m tante. M di, w ap fè dezòd. Li di ou serye. Li di ou sou, Sendomeng. Men renmen an fèt pandan Sendomeng? Non, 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 non. Tout lè nou Sendomeng nou pa t, nou te toujou vin ap pale. Nou kòmanse jwe feyton sa mwen menm ki rele Passion, li jwe, li menm ki te aktè prensipal la. Nou kòmanse jwe l tout lè sa nou potko renmen. Se nan jwe pasyon, jwe pasyon epi. Epi n vin pasyone. Wi, pasyon. Finalman, yo pasyone. Sa l ap manje zong la. Di l mwen. Nan jwe pasyon, jwe pasyon. Nan jwe pasyon epi. Nou pasyone. Lè m vin aprann ke li, bon, avan, menm avan ke m aprann ke m pi gran pase l, m te gentan kòmanse pran nan ti pawòl yo. Ok, men li pa yon moun ki yon bon flannè kòmsi k ap ba w pil pawòl pou l montre w ke l ap desann syèl lan. Li pale an granmoun, li pale antanke yon moun ki vrèman gen matirite. Ok, lè m ap di l ke ou twò jèn pou mwen, bagay, li di konsa m twò jèn pou ou, m di, ah, ou p ap janm ka gen yon relasyon serye pou sa. Li di m se sa w panse, sa k nan tèt ou, men ou pa konnen mwen. Tout mesaj yo la. Tout, mwen menm m gen mesaj yo paske li chanje telefòn. M chanje telefòn, li gen yo. Depi se premye mesaj li te ekri m tout la. E m p ap kite yo pèdi. M ap screen yo, mete yo se bon kote. Wow. Epi lè nou fin granmoun pou n ap gade. Nou damou fou, nou damou fou lòt. Anraje. Ya, mari mwen renmen anpil. E mwen renmen l anpil. Ok, tout à fait. Ann pran premyè kesyon ke yon fanatik voye nan baz la fè yo tande voice la. Ok. Pa di moun dichaj, epi y ap tande, epi y ap reponn. Antretan, m ap raple w ke w ap swiv SJM Culture Show, la nou nan baz la. Baz la se yon show ki fèt ki pi prè w, kote ke nan atis yo nou chita, n ka al lakay yo, yo ka vin lakay nou. E se yon show tou ke w ap swiv gras a.